fanatik Show Tropical, nou konn jodi a se pa Show Tropical li ye, sa se avèk mèt beton an nou ye la, nèg ki anpil sajès. Aprè m te fin pran Venezuela ansanm avè yo, jodi a la m pran nan Chili ansanm avè yo. Roberto se yon plezi w ye la a jodi a. Ou pa nan Show Tropical, men jodi a nou blije chèche wè w. Pa bliye gen show m tou, e Show Toto li ye. Show Toto. Show Toto, Show Tropical, e menm show yo. E toujou menm show a, so. Show. So, aswè a la nou Chili, man, se yon plezi pou mwen ankò. Bon. M te wè w Venezuela, jodi a la, kounye a nou Chili. Oh, aprè anpil mirak ou fin fè nan Parque del Este, jodi a la ou nan Santiago, Chili. Roberto, 2 fwa nan Chili, kisa sa reprezante pou ou? Anpil bagay, anpil bagay. Sa vle di ke gon demann, sa vle di ke n ap fè yon bagay ki pozitif, ou konprann? E kòm chaje Ayisyen k ap viv bò isi a kounye a, yo vle ti konpa dirèk yo, e T-Vice se yon djaz ki fè anpil bagay nan milye a. So, e m panse ke dèfwa fòk nou vini avèk gwoup konpa, gwoup ayisyen, e atis ayisyen pou nou vin fè moun k ap viv bò isi a viv e sa ke yo pa jwenn bò isi a, ou konprann? So, e se sa n vin fè, nou vin reprezante kilti nou an, nou vin e bay e vin pot, nou pote konpa dirèk pou fanatik konpa dirèk yo, men an menm tan tou, e nou vin la, nou vin montre ke nou menm nou gen yon kilti ki rich, nou pote yon imaj pozitif la nan kominote a, pandan ke e gen anpil Ayisyen k ap viv bò isi a. Nou konnen se si Roberto vwayaj la te long, paske de Miami, ou sot Miami, de Miami a, pase prèske yon jou ap vwayaje. De Miami a Chili menm. Se anpil amou wi pou konpa dirèk la pou mete Chili. E nou fè eskal Panama, kote nou kanpe pandan nenpòt 6 èdtan, so nou pase 24 èdtan ap vwayaje, men li te vo le kou paske nou rive la, nou motive, e aswè a la nou pral prezante yon bèl show. Men nan antre èpòt la, kòman w wè vibrasyon an? Paske m wè anpil moun ki t al akeyi nou. Te gen anpil moun ki vin akeyi nou, anpil fanatik, anpil moun te vle wè nou, e sa te fè n plezi. Epi vwala, e nou gen nenpòt 2 jou la, n ap vizite, n ap mache, n ap wè moun, n ap pale a moun. Epi jou a rive kounye a. Bon, m santi m byen kontan paske m wè moun yo vin an mas deyò, anpil batay deyò a, anpil batay pou antre nan T-Vice, paske T-Vice gentan fè l 2 fwa. Se si, lane dènyè, lane dènyè ou te isi, bon, m pa konnen si vibe la te menm jan, men jodi a la. Li te bon, men te gon ti pwoblèm lapli, te gon move tan, te gon yon dlo ki te desann, malgre sa anpil moun te fè deplasman, men aswè a nou espere ke sa bon, li gentan mye deja paske depi nan antre a la ou gentan jwenn yon vibe, depi nan èpòt la tou ou gentan jwenn yon vibe, tout moun se T-Vice li ye. Se yon plezi paske m gentan konnen ou pral chante la, se yon bagay ki bon twòp nan emisyon an, bon. Show Toto, show twopikal, se toujou show pozitif li ye. Ayisyen pou Ayisyen. Se yon plezi. Respekte cheri. Anfòm.